Bonswa, bonswa tout moun. Se yon plezi, se yon plezi. Se yon plezi li ye pou mwen jodi a la pou m lakay mwen. Jan Waldy di la, nan Gonayiv. Anpil moun anvan m vin la, se rele nan telefòn, y ap tiye w, y ap kraze w, pa al Gonayiv. Mwen fè eksprè, mwen fè eksprè m vin la, m mache a pye nan mitan nou. Paske m konnen nou p ap janm fè m mal. Mwen vin lakay mwen. Mwen vin nan men nou. Mwen vin la pou m di 220 lane gwo mesye sa yo ki gen alatèt yo Jean Jacques Dessalines ban nou peyi sa a. On jou tankou jodi a, kote ke li te jire pou nou viv tankou moun, pou nou viv avèk dignite, pou nou viv nan tout desans nou, pou moun pa rete ak moun, pou moun mache tèt anlè gade moun. Jodi a, 220 lane, kisa nou wè? Jèn gason, jèn fanm nou yo ap mache tèt bese. Nou wè ke Ayiti ajenou, Ayiti imilye. Nou wè ke jodi a la, nenpòt ti anbasad ki la nan Pòtoprens panse se yo ki mèt Ayiti. Y ap bay lòd. Se yo ki pou met premye minis. Se yo ki pou mete direktè lapolis. Se yo ki Jodi a, m vin devan nou pou m di nou, an nou sispann batay antre nou. Ann pa kite yo divize n ankò. Yo divize n twò lontan. Kote Lavalas, kote GNB, kote PHTK, kote sa w te ye a, ann met tèt nou ansanm. Ann met tèt nou ansanm pou nou fè yon vrè revolisyon pou Ayiti rejwenn plas li, rejwenn wout li. Se sèl konsa n ap kab, se sèl konsa n ap kab asire bonè ke Desalin ak tout lòt jenero ki te bò kote l yo te vle pou nou. Nou batay twòp antre nou. M ladan yo tou. Lòt ladan yo tou. Nou batay twòp antre nou. Batay la pa sipoze antre nou ankò. Batay la se ansanm pou nou fè l. M ta renmen wè jodi a moun Gonayiv soti ya y al Lestè san pwoblèm. M ta renmen wè sa. M ta renmen wè lè nou pral Pòtoprens pou nou pa pè. Nou monte machin nou, nou al Pòtoprens ak pitit nou. Rilaks. Pa gen moun ki pou kenbe nou. Mwen ta renmen wè pou tout moun yo met deyò lakay yo, nan Kafoufèy, nan Matisan, nan Pènye, nan Kwadèboukè, pou tout rantre lakay yo, al viv an pè. Se sa ki yon peyi. Devwa premye on Leta, on Leta se pou l bay sekirite. Se pou sa nou gen Leta. Nou gen Leta pou li kab bay pèp li sekirite. Si nou wè on Leta di w, ban m ban kisa Leta sa a di. Ou gen minis jistis la ki di, wi gen yon ekip teritwa pèdi. Sa vle di yo pa pou nou ankò. Bandi pran yo. On minis jistis, wi ki di l. Ou gen lòt nul lan ki rele tèt li chèf lapolis la ki di wi, polisye m yo pa t antrene pou yo batay ak gang. E manti! Polisye antrene, polisye pre. E m konnen sa m ap di a paske mwen menm tou m se yon polisye. Mwen menm tou m te anndan enstitisyon. Yo pre e yo vle batay. Men, pi gwo pwoblèm ki genyen, se ke lè w wè yon Leta refize bay pèp li sekirite, se paske Leta a se gang li ye. Nou pa gen lòt bagay ankò. Jodi a, tout pwoblèm sekirite nou wè k gen la a, tout pwoblèm sekirite nou wè k nan lari a, se paske Leta sa a avèk chèf li yo, yo pa vle kite pèp la viv an sekirite, paske yo gen plan yo, plan yo se fè minustah retounen, se fè sòlda Kenya retounen, pou yo kab asire statu quo a, pou nou pa fè chanjman radikal ke nou oblije fè pou pitit nou ka viv pi byen. Jodi a m vin di nou, fòk nou fè on revolisyon. Nou pa gen tan pale ankò. Se tout baz Leta, se sistèm nan, se estrikti Leta a pou nou pran, pou nou souke l, pou nou jwenn Ayiti ke nou vle a. Nèg ki kenbe Ayiti an otaj yo, moun ki pa vle Ayiti avanse yo, se pou yo konnen ke semèn sa a, pèp ayisyen an pral kanpe tankou yon sèl moun pou nou avanse sou yo, pou nou jwenn Ayiti ke nou bezwen an. Wi, si se sa k pou fèt, fòk sa fèt. Si se sa k pou fèt, fòk sa fèt. Fòk nou jwenn sekirite. Fòk pèp ayisyen an reyini l otou de lapolis li, ki pou bay lapolis la jarèt pou l fè travay li, bay lame Dayiti jarèt pou l fè travay li, bay BSAP jarèt pou l fè travay li. Se konsa sèlman n ap ka jwenn Ayiti. Kote w konn tande, kote w konn tande on peyi gen. gen ensekirite, nou gen 1500 nèg ki rele tèt yo militè, e se militè yo ye vre, yo antrene, yo bezwen vin ede peyi yo, epi ou tande premye minis lan di, wi anbasad amerikèn pa vle. Sa k anbasad amerikèn nan? Sa k te bay Ayiti? Kilè peyi a te pou anbasad amerikèn pou l di pou lame pa fè travay li? Lè lapolis fin kraze yo, lè lapolis avanse e kontwole zòn nan, fòk lame rantre pou l ret la, pou yo pa tounen ankò. Fòk BSAP la pou l ede, pou yo pa tounen ankò. Se sèl konsa n ap gen yon Leta. Nou pa bezwen 300 sòlda Kenya. Nou deja gen 1500 la, n ap bay lajan, n ap peye, k ap manje, k p ap fè anyen. Yo pa ka travay paske anbasad di yo pa ka travay. Donk ki lè w konn tande yon peyi pou l fèt konsa? Jodi a nou gen yon gouvènman ki pa al nan okenn eleksyon. Depi 8 an, pa gen eleksyon. 8 an! Sa vle di pa gen yon otorite la k lejitim. Tout moun sou blòf. Tout moun sou woulib. Tout moun se restavèk paske se blan k ba yo pouvwa. Aswè a m vin di nou ke pouvwa a e nan men n li ye. Pouvwa a se nan men pèp ayisyen an li ye. Menm jan blan an ka pran 25 ti delenkan al chita avè yo nan otèl, ap pale wi, sa a rele akò tèl bagay, atèl tètètè, y ap chèche wè kiyès yo pral mete nan tèt peyi a. Nou pral di blan an nou pa ba l dwa sa a. Se pa nou ki ba l pou vin deside bagay sa a. Se pèp ayisyen an, se nou ki pou chwazi moun ki pou dirije n, pou nou jwenn Ayiti ke nou bezwen an. E m ban n garanti, si nou mete moun ki l fo yo nan plas kote pou yo ye a, nan mwens ke 90 jou, n ap gen sekirite tay nan peyi a. Pa gen okenn pwoblèm la. Pa gen okenn pwoblèm ensekirite la ke n pa ka rezoud. Nou ka rezoud li e n ap rezoud li avèk èd lapolis nasyonal. Yo fè n konnen ke lapolis la pa bon. Yo menm ankò, y ap destabilize pwòp polis nou. Nou menm nou di lapolis la bon. Gen inite k vle travay, gen inite k ka travay. Se pou n akonpanye yo, se pou n ede yo. Nou pral peye 600 milyon dola. Nou pral peye 600 milyon dola pou 300 grenn nèg yo fèk sot met deyò Kotdivwa. Paske yo twò byen ak gang nan Kotdivwa. Se yo nou pral peye 600 milyon dola pou yo vin la Ayiti. Avèk kòb sa a, nou te kab ede lapolis la pou ekipe l. Nou te kab ede lame Dayiti a pou n ekipe l. Nou te ka ede BSAP pou n okipe l. Nou te ka envesti nan zòn defavorize yo. Poukisa w panse jèn gason, jèn fanm sa yo pran zam nan Site Solèy, nan Matisan, nan Pènye, y ap panike pwòp pèp yo? Se paske Leta pa janm gade yo. Leta pa janm fè anyen pou yo. Leta, se Leta ki fè yo sa. Se Leta ki viktim, ki fè nèg sa yo vin dè viktim. Viktim de sosyete a, viktim de Leta a, epi yo tounen tèt yo nan mons pou pwòp pèp yo. Si nou pa vle, nou gen dwa demen la, nou kraze Izo, nou kraze Vitelòm, nou kraze. Pa gen pwoblèm. Men y ap retounen, y ap retounen paske gen lòt piti k pral ranplase yo si Leta pa envesti, si Leta pa ede yo, si yo pa kreye anplwa, si yo pa met lopital, si pa gen travay, si nou pa sispann koripsyon. Se tip de Leta sa a nou bezwen. Se revolisyon sa a m ap pale a. Lè m pale de revolisyon, m pa mande pou Ayisyen touye Ayisyen parèy yo non. Revolisyon an, se dwa pou timoun lè yo gen laj pou y al lekòl pou yo jwenn lekòl. Revolisyon an, se dwa pou timoun manje lè yo grangou. Revolisyon an, se lè w nèg ou fè efò, ou al lekòl, ou fin etidye, ou jwenn travay pou w kab travay nan peyi w avèk dinite. Revolisyon m ap pale a, lè peyizàn yo fin fè tout vi yo, yo nan ribòt, yo nan sizè, yo nan katrè, yo nan douvanjou, yo nan tout bagay sa yo, y ap fè vi yo, ap travay pou ede pitit yo. Aprè kan yo gen 60 an, podyab, on ti tèt fè mal ap touye yo paske yo pa ka achte yon aspirin. Pa gen yon moun ki panse a yo, pa gen yon moun ki akonpanye yo, epoutan se yo k ap pote peyi a sou do yo depi twò lontan. Se tip de Leta sa a. Se jistis sosyal Desalin te mande a, se sa n bezwen. Pou moun viv tankou moun. Nou pa di pou nou tout rich, nou tout pa ka rich. Men se pou nou viv tankou moun, avèk dignite n. E se Leta k pou ban nou l. E nou pa okipe moun k ap fè nou divize. Nou bezwen moun. Nou bezwen moun ki gen kòb. Nou bezwen moun ki blan. Nou bezwen moun ki wouj. Nou bezwen moun ki nwa. Desalin pa t gen pwoblèm sa a. Desalin te di Ayiti se pou tout moun, depi w gen bon kè. Donk tout moun ki gen bon kè, y ap gen plas yo nan nouvèl Ayiti a. M ban n garanti, si pèp la vle, si nou vle, n ap ba yo yon revolisyon ke pitit pitit nou ap tande ekla a toujou aprè 200 zan. Paske Ayiti tonbe nan yon eta ke n pa kab tolere ankò. Ayiti tonbe twò ba. Wi, nou dakò. Bon, ok, ann fè yon bagay. Lè nou rive lakay nou, gade tèt nou nan glas. Gad madanm nou. Gad manman n. Gad papa n. Gad pitit nou. Gade eta n ye. Gade eta n ye. Tandiske nenpòt nèg, depi yo fè yon mwa minis, depi yo fè yon mwa direktè jeneral, yo fè yon mwa premye minis, yo milyonè. Kote yo jwenn kòb sa a? Kote yo jwenn kòb sa a? Fòk nou batay kont koripsyon. Fòk nou kraze koripsyon. Fòk lajan k pou vin ede timoun, ede timoun. Fòk lajan k vini pou envesti nan pwodiksyon nasyonal ede nou pwodui. Fòk nou sispann enpòte, enpòte, enpòte sa nou kab pwodui ann Ayiti. Nou kab pwodui diri nan Vale Latibonit, nan Plèn dè Kay. Poukisa n ap enpòte 1 milya diri chak ane? Poukisa n pa akonpaye peyizan an? Poukisa n pa bay jèn yo bous detid pou y al etidye? Se sa pou nou fè, se leta sa a. Mezanmi, m vin pwomèt nou, mwen di nou si nou vle, si pèp la vle chanjman an tou pre la. Se pèp la sèlman ki pou rete chanjman paske gen gason, gen ayisyen, gen fanm vanyan, gen gason vanyan ki pre pou fè sakrifis iltim nan si l nesesè pou chanje Ayiti. N ap chanje Ayiti. Èske nou vle chanje Ayiti? Wi! Èske nou vle revolisyon an? Èske nou vle revolisyon an? Wi! Ebyen, mwen di nou, nou mèt konte sou mwen, nou mèt konte sou tout Ayisyen vanyan, e m konnen nou kab konte sou lapolis nasyonal la, nou ka konte sou lame Dayiti a, nou ka konte sou BSAP, se sèlman volonte politik ki pou genyen pou n chanje l. Donk, lè yon gouvènman pa vle ede nou kont ensekirite, se paske gouvènman an se chèf gang. Pa gen lòt bagay. Tout sa k ap fèt la, nou pa ka al Lestè, moun pa ka al lakay yo lòt kote nan Pòtoprens, se paske gouvènman ayisyen an, moun ki alatèt yo, se gang yo ye. Donk, sa pou nou fè, se gang sa yo, gang ak kravat sa yo, gang ki dèyè biwo sa yo, se yo pou n netralize anvan, se yo pou nou arete anvan, se yo pou n fouye nan twou anvan, aprè pou nou di yo, pli jamè sa p ap fèt. Donk, mezanmi, mwen di nou mèsi, fò m ale, moun Gonayiv yo, mwen renmen n anpil. Mèsi. Mèsi. Mèsi prezidan, kanal la p ap kanpe.